Siyifikan. Donk, piga nou panse ke sa pral fasil. Mèsi bokou. Piga nou panse ke sa pral fasil ditou, ditou, paske gen kandida kote a, m te wè gen kandida ki kòmsi te poze, ki pa, m panse ki pa t gen moun dèyè yo, e aswè a la, je vous jure que konpetisyon an p ap fasil. Konpetisyon an ap kòmanse demen. Konpetisyon an ap kòmanse demen a midi Togo, li ka 8 è. Alò, li ka pa vrèman kòmanse a midi paske yo pa bay lè a. Ap genyen plizyè pati. Jan ke m di nou an, ap gen plizyè pati. Pati ke nou menm nan gen pou n ede m yo, se vòt yo. Vòt lan ap fini a minwi Togo e l ap 8 è du soir Ayiti. M pral eksplike nou. Lè l minwi Togo, y ap kanpe tout vòt. Nou prepare pou n gentan vote depi bonè. M pral eksplike nou kijan yo fè l. Sa se lòt kandida ki eksplike m kijan yo konn fè l. Nou ka kòmanse vote depi maten pou nou montre ke nou la. Lè li 7 è, se lè sa pou nou kòmanse vrèman montre ke wi nou la. N ap vote selon jan yo vote. A 7 è, n ap kòmanse vote fò. Paske gen moun ki p ap vote bonè. Y ap tann lè pou yo gade kantite vòt yo, kantite vòt ki genyen pou yo snipe nan vòt yo. Ap gen yon lyen, m ap montre nou pou nou antre sou lyen an pou n al vote, n ap wè vòt tout kandida. Mèsi bokou. N ap wè vòt tout kandida, n ap bat pou nou snipe. Depi maten, n ap kòmanse vote. Depi lè yo lage vòt la, n ap kòmanse vote pou nou montre ke nou la. A 7 è, n ap vrèman kòmanse chofe sa pou nou snipe. Epi, pou jwè game nan, m pa konn a kiyès m ap tonbe, ban m di nou. Nou pa al jwe odela de la pou nou montre ke nou la. N ap jwe selon jan ke yo jwe. Avantaj k ap genyen, ap gen gan. Depi gen gan, nou lage gan, nou jwe, nou fini, nou poze. Game nan p ap fasil paske gen kandida m pa vle di non ki peyi. Men gen kandida ki te rete yo pa janm pale epi se jodi an yo kòmanse frape pye yo. Donk la, jan ke n panse li ta pral fasil pou nou an, li ka pa fasil konsa, men m konnen depi nou mete men ansanm, tout bagay ap byen pase pou nou. Tout bagay ap vrèman byen pase pou nou. Epi, kisa m ta pral di? Ap gen yon pati se dans tou. M pa di sa nan videyo m nan, but se dans, kote ke m ap abiye avèk teni tradisyonèl pou dans, and se jan ke moun yo pral reyaji nan live lan k ap ba w pwen an. Dans lan sou 40 pwen. So, fòk nou, kòmsi jan n ap voye kado an la konsa. Yo pral di vòt lan se sou 30 pwen. Yo pako vrèman bay, kòmsi yo poko di kisa k ap genyen, but pou jwèt demen an, se. Mèsi bokou, mèsi anpil, mèsi. Jwèt demen an se manje.